Salut tout le monde, se Berlinda, prezantatris Amiztwa. Kòm nou ka wè jodi a, Amiztwa se yon plas piblik. Nou konnen sou plas sa n ap jwenn tout kalite moun. Nou pral poze yo kesyon pyèj pou nou kapab wè reyaksyon yo. Donk, ann swiv avè m. Nou gen yon ti kesyon pou ou jodi a, èske ou prè pou reponn nan? Pa gen pwoblèm non. Konbyen ane ki gen nan yon semèn? Oh. Kesyon an un peu drôle. Kòman dwòl la? Reponn! Konbyen ane ki gen nan yon semèn? 7. Ou renmen manmi w anpil, pa vre? Anpil. Si yon vòlè ta antre lakay ou, li di w konsa, swa pou w vyole manmi w oubyen pou l touye l, kisa w t ap chwazi? Bon, m ap asepte, m ap mande Bondye padon pandan m fin fè sa. M ap asepte, m ap asepte, m ap mande Bondye padon pandan m fin fè sa. M p ap ka kite l tiye manmi m nan non. Donk, ou, hein? Reponn ankò. M ap oblije asepte, aprè sa m ap mande Bondye padon paske lanmou a pa dous. Kòman w t ap fè? M pa konprann. Kòman w t ap fè menm? Ou aksepte fè kisa? M ap asepte vyole l la. Ou aksepte. Aprè sa m ap mande l padon. Ou ap mande l padon, non. Ou ap fè bagay la ak tout sanfwa w, aprè sa w ap mande l padon. Non, men se pa mwen menm ki asepte fè l. Men y ap, yo vle pou yo tiye l, men m pa vle pou yo tiye l, m ap asepte vyole l. Men kanmenm si w pa vle fè bagay la, li pa, ou p ap ka fè l. E paske w te vle fè l ki fè l ap fèt. Asepte yo tiye l. Hein? Asepte yo tiye l. Non, ok, ou di w t ap oblije fè l. Kòman w t ap fè tankou ak tout sanfwa w vre pou. M t ap oblije pa gade l nan je. M ap fè l. Ki diferans ou fè ant rezo sosyo yo avèk YouTube? Bon, chak rezo sosyo yo, m kapab di yo chak gen afè pa yo y ap fè. Chak rezo sosyo yo, chak rezo sosyo yo, chak rezo sosyo yo, m kapab di yo chak gen afè pa yo y ap fè. Sa vle di ke m gen dwa, m gen dwa pou YouTube, epi kounye a la gon lòt moun se, kòman dirè sa, se Facebook li renmen. Paske chak moun gen chwa pa yo. E manmi w ankò an vi? Wi, li an vi. Ok. Imajine manmi w ki gen 80 ane. Kounye a li vin malad. Kounye a vwala ke ou menm ou pa t janm konnen si w te gen yon milyon sou kanè w. Ou pa t janm konn sa. Swa papa w ki te mouri kite l pou ou, oubyen yon tonton w m pa konnen. Se lè sa w aprann ke w milyonè. Kounye a la, yo di w konsa, manmi w pral fè yon operasyon, operasyon sa ap koute w 1 milyon de dola. Ki reyaksyon w? Tankou pou m ba manman m vi, swa li. Tankou pou bay manmi w vi, 1 milyon de dola sa ke ou fenk dekouvri ke w genyen an fò w ta bay li. Ebyen, mwen menm m pap bay li, m ap kenbe 1 milyon an, m ap milyonè. M pa wè sa l mouri, li gentan gen 80 tan. Oh men ou pa renmen manmi w, ou pa ta renmen l viv pi lontan? M renmen l, 80 tan, li pap fè anyen ankò non. L ap mouri kanmenm. Wi, l ap mouri kanmenm, men sa ka rive l t ap viv 100 tan, sa ka rive l t ap viv plis toujou. Ah, m t ap kenbe milyonè a. Paske si l ret an vi, m ap malere. M ap milyonè pito, m ap viv byen. Paske manman m ta renmen m viv byen. Li renmen m tou, li ta renmen m viv byen. M ap pran milyon an. Ok, e si opinyon manman w se pou ba l lavi? Kòm li menm li te ba w lavi, e si opinyon manman w se pou ba l lavi ou menm nan moman sa? M panse si l malad li p ap gen chwa ankò. L ap di l ap mouri e pran milyon an. Non, men kesyon m nan, e si l ta di w, e si l ta di w fòk ou ba l lavi, piske li menm li te ba w lavi, e si l ta di w fòk ou ba l lavi? Bon, m ap oblije. Ou oblije bay 1 milyon an? M ap oblije bay 1 milyon an. Oblije wi. Oblije. Oblije. A de kè w t ap bay li. A de kè. E si kou fin bay li a manmi w mouri, ki reyaksyon w? Ah, m ap regrèt. Si w al nan otèl ak yon fi, epi pandan w antre nan chanm nan avè l, ou wè l rale sèvyèt li, li antre nan twalèt la, l al chanje l, ki reyaksyon w? Bon, m t ap gentan wè espre l fè paske li gentan nan otèl m antre avè l, konn sa n pral fè. Sa vle di si li fin chanje l, li fè sa, m ap di l ap retire l. Si l genyen l vre, m ap bay vag, men si l pa genyen l vre. Donk w ap verifye? Ya, m ap gade si l genyen l vre. Non, ou pa ka di konsa kòm nou wè nan otèl nou antre. Donk si n al nan otèl, s on. Non, sa ka rive. Bon, anvan n al nan otèl la, n ap gentan ekri men sa n pral fè, men sa n pral fè anvan. Men si l fè sa, sa ke li konn sa l pral fè. Konbyen alfabè gen nan 26 lèt? Konbyen alfabè gen nan 26 lèt? 4 fwa 8. Sèl bagay m pa janm renmen lekòl li ta. Ok, kòm nou ka wè, nou sot poze moun yo de kesyon pou nou wè reyaksyon yo. Men mwen menm, pou yo ta ofri m 1 milya de dola pou m dòmi nan simetyè, m p ap fè l. Paske mwen menm m se yon moun ki kapòn anpil, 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 anpil. Dayè m pa ka rete pou kont mwen lakay mwen, pa pale pou yon simetyè. M pa t ap dòmi. Eh! Talè zonbi kòmanse dòmi avè m, kòmanse bo m la, m pa nan dòmi nan simetyè mwen menm. Dezyèm kesyon kisa l te ye, si èske m t ap sove lavi manman m ki gen 80 lane epi mwen menm m vin dekouvri ke m milyonè, m gen 1 milyon de dola, l ap bezwen 1 milyon dola sa pou l fè operasyon. Wi m t ap sove l paske manmi m se yon moun ke mwen renmen anpil, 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 anpil. Toutotan m ka depanse pou li, m ap depanse. Te mèt se yon jou sèlman l fè aprè operasyon an, m p ap regrèt li. Lòt kesyon an se te pou m te bay papa m yon kalòt. Ou te mèt ban m tout kòb, tout kòb ki genyen sou latè, m p ap janm bay papa m kalòt, m p ap janm leve men nan figi papa m, paske m ka fin gen kòb sa pou sa m pa ka byen viv. Se te opinyon pa m sou kesyon yo. Se te yon plezi pou Amiz 3 te pote bèl ti videyo sa pou ou. Rete branche, n ap wè yon lòt fwa pou yon pwochèn.